Alò, ou menm ki gen pou vwayaje, e si e-carnet ou ekspire, ou dwe konn sa. Dabò, lè w fin achte tikè ou rive nan èpòt la, ou fin tcheke, yo ba w passing board ou. Lè w fini, yo di w ale nan imigrasyon si ou te ilegal. Si w te ilegal, w ap rive nan espas sa a, kote w wè dèyè m nan la a, gen anpil moun ki parèt. Lè w rive, yo pran paspò w, yo di w, èske w gen kòb, èske w ap peye? Wi. Konbyen pou m peye? 4000, 6000, 8000. Si w pa vle peye, yo di y ap bloke w pandan 1 an, 6 mwa, 2 mwa, 4 e plis pou w rantre nan peyi Latiki. Sa vle di ou menm ki gen pou vwayaje, espas sa dèyè m nan, jan kameramann nan ap montre w la, espas sa dèyè m nan la, m panse ke l ap ede w omwen pou w pa fè tèt cho. Pa bliye, se 1. Rive nan èpòt la, w al tcheke yo pou passing board ou, lè yo fin tcheke tout, yo pran malèt ou, yo voye ale, epi pou w vin la, si ou ilegal, men si w pa ilegal, w ap pase kòrèk. Se te Infolang ki antre lakay ou, Infolang, Information Languages. Se pa sa m pa konprann non mesye.